Tann dat misye mete m kanpe la, l poko janm ka vini. Bagay m pa ka fè, mwen menm ret tann moun. Slang! Oh, Rachel! Oh, kote w pral la? Ah, kote moun prale yon isi a la, wi? Sa ke w ap fè la? On moun kanpe la, m ap tann depi tann syèk pitit mwen. M pa janm ka, m poko janm ka vini. Talè m prale, m ap vire m ale, mwen menm bay m. Kisa? Yo wè de medam sa yo la men. Ou pral friz yo kounya la men. Friz ou di wi. Friz yo men. Yo, pandan ou ke ou pral friz yo a papa, pa manke, men sa, wè. Ann ale papa. Ale m papa. Yo, ann ale frè. Ebyen tann li. Li gen kèk poto poto. Anben, pa gen piga non, dayè poto m pran la menm pa e tann dat sa m pa kwè l ap vini toujou. Kounya kote w pral la? Kote ti mennaj m pral la pitit. Tèt chaje. Ey, medam kòman nou ye? Nou anfòm wi gras a Dye. M ka akonpanye nou? Ki kote wi silvouplè? Kòman ki kote a? Kote nou prale a? Kanpe la. Kanpe la. Kite m pale. Bonswa medam. Kòm sa. Bonswa. Ey, fre misye. Fre manmzèl. Sa k pase? Lè sa nan moun. Kòm sa. Lonje bagay la ban m. Ay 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 ay. E nou ale, vire nou ale, vire rape. Ban m sa. Vire nou ale. Kanpe. Ay ay.